Alo, Michael. Si m ap priye lwa mwen, mande Bondye si konsa kè m genyen, li di l ap Ayisyen, ayay. Men kèlkeswa sa m ye, kèlkeswa kote mwen rive, m oblije di w mèsi, ayay. Mesye ameriken yo, ban m yon 10 goud, yon 5 goud sou okap. Yon 5 goud, yon 10 goud, mesye. Mesye, nou konnen m pa ka vòlè nou. Ban m yon 10 goud. Ban m yon bagay pou vil la, mesye. Pwochèn fwa nou wè yo, tanpri akeyi yo. Se moun yo ki konn lanmou, yo pa bezwen konnen w pou di w bonjou. Pwochèn fwa n tande, mesye, bon bagay non, mesye. San konplèks de lang nou genyen, se pa yo ki pale pi byen. Kap Ayisyen m renmen anpil. N ap ranmase pou nou fè Okap bèl. Nenpòt sa w genyen, patisipe, koutize, kotize, nenpòt jan w ka ba li. Lakay. Okap lakay anm. Mèsi zanmi m. Anpil respè. One love. Thank you brother. E nou te fè bagay de Vètyè. Oh, mèvèy pou mwen se solèy lalin. Se lavi lasante. W ap ban m yon ti goud? W ap ban m yon bagay? W ap ban m yon bagay pou vil la? Si se pou bagay lèzòm bati, Sitadèl la te ka pami lè premye, èske se paske n s on peyi fò? Kisa pou n di ankò? E nou tout ki pou met ansanm pou Okap bèl. Mèsi zanmi m. Oh, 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 je t'aime Cap Haïtien. Ya la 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 li la la la. Ye la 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 li la la li la. Ayayayayay. Mèvèy pou mwen se solèy lalin. Se lavi lasante. La naissance d'un bébé. Lanmou nan kè nou yonn pou lòt. Si se pou bagay lèzòm bati, Sitadèl la te ka pami lè premye. Mete yon ti goud pou Okap. Mete yon ti goud. Ti la vle mete, manman pa vle mete. Je t'aime Cap Haïtien. Ya la, mèsi. La la la. Ya la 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 li la la li la. N ap pran ti dlo. Bonswa bonswa tout sipè branche yo kap lakay live e nou konnen nou menm depi se bagay pozitif kap fèt pou vil sa e nou toujou prè pou nou kanpe se pa chita lè n fè yon pòs epi vin pale tenten anba pòs la non se la vin bay patisipasyon paw la se sa pou vin fè la pa vin chita anba pòs lè m fè yon pòs wap vin pale m di m si se kote m poste a sèlman ki okap e se vin fè sa w ka fè a la. Ou konprann? Pa vin pale bay, bay, se vin fè sa w ka fè a la. Zanmi, inisyativ sa, mwen m pap ba w manti, bèl bagay, bèl bagay. Epi, bon, nou konnen, nou konnen kisa k Okap lakay m nan deja, nou konnen se kote ki gen bagay k ap fèt pou Okap bay, e la n kanpe, san pwoblèm. Ou menm ki nan live sa, pataje live la, epi voye ba lòt moun yo. Aprè, n ap poste Cash App, Zelle, e pou ou menm ki ta, ki ou menm ki nan dyaspora ki ta vle bay sipò w. E nap poste cash app zelle e pou e voye patisipasyon paw san pwoblèm pou e okap pwòp e nou ka fè djòlè nou konnen nou wè peyi a nou wè kapital la ap kraze nou konnen se okap sèlman ki kenbe konsa se okap se la plezi a ye se la ki gen tout bagay yo ap fonksyone pa gen pale anpil nan sa enben zanmi ou menm sa wap fè sèlman bay patisipasyon paw ou menm ki nan dyaspora e map salye yon bann sipè branche okap lakay anm live m konnen yap pran sa an kè yap pran sa an konsiderasyon yap voye sa ba lòt yo voye ba lòt yo ou menm ki nan dyaspora nan pral poste cash app zelle pou patisipe e pwovèb la di men anpil chay pa lou epi Epi n ka jere tout bagay san pwoblèm. Ou sou Okap Lakay Anm Live, pataje live la. Mèsi zanmi m. Bay sa w genyen, mete sa w genyen pou nou ka pwòpte Okap. Paske nou pa chita, nou pa sipoze ap tann dirijan. Paske le pays nous appartient. E se nan peyi a n ap viv. E nou sipoze kenbe vil la pwòp. E yon sèl fason vil la ka ret pwòp, se kenbe l pwòp, se nou menm ki pou fè l. E m panse ke prezans mwen nan peyi a se pa sèlman vin wè fanmi, men se vin wè kijan m ka ede Kap Ayisyen nan fason m kapab, kijan m ka goumen ansanm avèk fatra a. Men m pa ka fè l pou kont mwen, menm si m ta milyonè. Men M panse ansanm nou ka fè l, ansanm nou te fè l, ansanm nou pral fè l. E m garanti nou sa, m garanti nou sa, n ap fè Okap pwòp, n ap fè Okap bèl. Mèsi cheri. Thank you very much. Alright. Okap lakay anm. Ou mèt al swiv paj sa a, Okap Lakay Anm, sou Facebook. Mèsi cheri. Zanmi m, anpil respè. Alright, one love. Mèsi zanmi m. Thank you. Kèlkeswa sa w ye, kèlkeswa kote mwen rive, m oblije di w mèsi. Ayayy. Si lang nou mòde, pafwa yo nou pa bezwen fache. Se de nou m ap pale. Pwochèn fwa nou wè yo, tanpri akeyi yo. Men se moun yo ki konn lanmou. Pwochèn fwa n tande yo, tanpri frè n bay yo. San konplèks de lang nou genyen, se ka yo ki pale pi byen. Mèsi cheri. Thank you. Yo, yo la lou nan louwe, ye. Mwen gon pwoblèm nan kè m, m oblije al wè doktè, fè radyografi. Non konn jan m fè demagoji. Pèp sa se yon pèp ki vle chanjman. Pèp sa se yon pèp k ap goumen pou chanjman. Mèsi a tout moun ki kore mouvman sa. Se pa yon mouvman politik men se yon mouvman sosyal. Tankou tout lòt atis fè nan peyi yo. Se mwen rive, m oblije di w mèsi. Ayayy. Si lang nou mòde, kapwa yo nou pa bezwen fache. Se de nou m ap pale. Kap Ayisyen, Okap ka bèl. Konn lanmou, yo pa bezwen konnen w pou di w bonjou. Pwochèn fwa tande yo. Se pa yo ki pale pi byen. Mesye bon bagay la mesye, yon ti kout, nenpòt sa w mete a. Bon ba, mesye, ban yon ti kout mesye. Nou pa gen? Bay mache. Lakay. Sa trè bon. Sa traka. Mèsi cheri. Kap Ayisyen renmen w. Ti cheri w ap mete yon bagay? Mete yon bagay. A moun yo A moun yo nimewo cash app Zelle la. Se lavi pou n ka pwòpte vil la. Ba moun yo nimewo cash app Zelle la. E yon moun ki bezwen cash app Zelle, w ap fè OKYJEMS, Oky James, jan l ekri a, a komèsyal yahoo.fr. Epi cash app la se Hola Oky James 24. Epi fè yon screenshot voye pou mwen nan messenger pou m ka poste, pou moutre se yon bagay k ap fèt nan transparans. Paske Ayiti pa gen kòb pou l ta ba nou, men ansanm nou ka mete pou n pwòpte vil Okap. Mwen m deside tounen nan peyi m pou m vin ede. M pa bezwen pouvwa. Men, lè Okap sal se imaj mwen ki sal. Lè m rive yon kote m ap pale de Okap, m poko fin fyè paske vil la toujou gen fatra. Men si m chita nan lòt peyi, m ap gade kijan Okap sal, kijan fatra prèske antre lakay moun, m santi m, m santi m endekse, m santi sa manje m nan kè. Se la m te fè klas mwen, se la m leve, se la m fèt. M pa ka kite l konsa. Gen anpil nèg ki konprann se yon bagay m vin chèche. Non, m pa vin chèche anyen. Si gen yon bagay m vin chèche, m vin chèche yon kote pou m mete fatra. M vin chèche yon kote ki pwòp. Men jan Okap ye la, nou pa ka kite l konsa. Men se ansanm pou nou fè l. E m pa vle pèsòn moun pran m pou yon nèg ki dèyè pòs nan politik. Paske m pa wè m kòm yon politisyen paske m deja yon mizisyen. M panse ke Ayiti bezwen moun tankou nou pou n kab avanse. Paske Akon fè l nan peyi l, li pa prezidan, li pa senatè, li pa majistra, li pa anyen. Li itilize popilarite l avèk pouvwa atis li genyen. M panse ke sa m ap fè a, li ka deranje anpil moun. M ap salye mesye Bsap yo. Li ka deranje anpil moun. Men I'm sorry, men m pa ka kite fatra nan vil la konsa. Pèp Ayisyen, true love menm antre nan men. Mwen grandi nan yon vil dous tankou mango fil, se Kap Ayisyen. Chèche konnen l, fè konesans lanmou, tchaka a doukounou, se la m premye tande cheri. Se peyi Otriche m, Kap Ayisyen cheri, kèlkeswa sa w ye, mèsi cheri, kote mwen rive, m oblije di w mèsi, ayay. Okap yo pwòp, Okap ka bèl. Sirèn nou monte, kapwa yo nou pa bezwen fache, se de nou m ap pale. Sa k ap fèt la ka deranje anpil moun, men I'm sorry m pa ka pitit vil la m kite fatra anvayi nou. M pa bezwen majistra, m pa bezwen anyen, men mete men ansanm avèk mwen pou nou pwòpte vil la. Se pa yo ki pale pi byen. Ye, ye lalou lalou e. Mwen konpran. Luc Novalis. Pou Charles Mèsi zanmi. One love. Mande doktè Jimo sa kè genyen, mizik ap ayisyen, ayay. Mèsi zanmi m, anfòm. Kèlkeswa sa w ye, kèlkeswa kote mwen rive, m oblije di w mèsi, ayay. Si lang nou mòde, kapwa yo nou pa bezwen fache, se pou nou pa travay. M te ka chita lakay mwen ap gade tankou tout moun, m te ka rete kote m te ye ap gade tankou tout moun, men m santi prezans mwen ap fè anpil enpak nan vil Kap-Ayisyen ki se lakay mwen, peyi mwen. Nou bezwen vil Okap pwòp men se men ansanm pou nou mete. Moun Okap pa salòp vre. Men yo pa ba nou kote pou n met fatra a. Nou oblije lage l nan lari a. Men si nou netwaye lari a chak jou. Fatra toujou nan lari Etazini, men yo pase ranmase yo. Men gon jan pou nou jere fatra. Okap gen twòp fatra, n ap fè tout sa k posib e n ap kontinye jiskobou pou Okap retounen pwòp jan l te ye deja. E n ap di mèsi a tout moun k ap voye èd pou nou. Si w se politisyen, kenbe èd ou a pou fanmi w, paske nou p ap fè bagay politik, se yon bagay apolitik. Se lavi, lasante. M konnen tout moun k ap fè bon bagay nan peyi sa a, rezilta a se lanmò. Men, Nou se Kapwa Lamò, nou pa pè lanmò. Si se pou mouri, nou tout mouri deja. Pase pou fatra ki gen la, nou pa konn konbyen maladi nou gen anndan nou. Yon nèg ki chwazi pran m kòm sib pou tiye m. On jou w ap mouri kanmenm, on jou m ap mouri kanmenm. Men konsyans ou ap repwoche w. Paske fatra deja on ensekirite. Fò se nou ka met ansanm pou n goumen avèk fatra nan vil Okap. E pou nou fè l, se pa mwen menm sèl. Se ansanm pou nou fè l. Mèvèy pou mwen se solèy lalin, se lavi lasante, la nesans d'un bébé, lanmou nan kè nou yonn pou lòt. Si se pou bagay lèzòm bati, sitadèl la te ka pami lè premye. Kap Ayisyen dwe pwòp, Kap Ayisyen ka bèl, ansanm nou ka fè Okap bèl. Si n te fè 1804, si n te fè batay de Vètyè, nou ka retire fatra, n ka dechouke fatra nan vil Okap. Yalalilalala. Mèsi zanmi. M te konn pran zoklo. Kap Ayisyen dwe pwòp, Kap Ayisyen ka bèl. Ansanm nou ka fè Okap bèl. Respè. Sa k ap fèt la se pa yon bagay k ap fèt jodi a men se yon bagay k ap fèt pou n kenbe vil la pwòp. M vle lè m pati m al nan yon lòt peyi, si m al fè 15 jou lè m ap tounen pou m wè Okap toujou bèl. Men se ansanm pou nou fè l. Paske se la m vle viv, se la m ka viv. Se la moun ban m respè, se la moun konnen m byen. Fè m kado yon bagay cheri. Cheri, ou pa bezwen pè kamera bon ok. Ok, jan yo di Okap gen bèl moun, fon ti vire. Fò yo gade Okap banm kòb, gon bèl fanm kap banm kòb. Pou Okap. Mèsi cheri. True love. Good love. Tankou bon zanmi. Nou tout dwe mete ansanm, nou dwe mete ansanm. Travay sa se pa pou mwen menm sèl, se pou nou tout. Mwen menm se nèg Okap, natif natal tankou n konnen. Pou sa nou fè nan peyi a. Lè m rive yon kote yo toujou ban m respè paske m se nèg Okap. Men m panse ke li nesesè, li enpòtan pou nou mete ansanm pou nou ka pwòpte vil Okap. Paske pwòpte vil Okap se pwòpte vizaj nou. Paske gen anpil moun ki anvi vin la. Okap se sèl kote ou ka vin la w mache lè w vle. N ap di lapolis mèsi pou bèl travay l ap fè nan vil la nan kesyon ensekirite. E m panse ensekirite a, sekirite vil la pa depann de moun a zam sèlman. Li pa depann de lapolis, li depann de nou menm. Depi nou wè yon moun nan zòn nan, nou pa abitye wè vizaj li nan zòn nan, rele lapolis oubyen kenbe l, nou pa bezwen bat li pou lapolis ka mande moun sa pou l idantifye l paske Okap p ap gate. E yo konnen nou pa jwe a vòlè. Vòlè Okap pa al nan prizon. Se ri 3, ri 2, m pa konnen. Bon. Sent Filomèn. Sent Filomèn. Ti mesye, mete yon bagay pou vil la mesye, mete yon bagay pou vil la. On 10 goud, on 5 goud. Mèsi gran paran. Mèsi anpil. Dous tankou mango fil, se Kap Ayisyen. Chèche konnen, fè konesans lanmou, tchaka ak doukounou, se la m premye tande cheri, se peyi orijin, Wisly. Kèlkeswa sa w ye, kèlkeswa kote mwen rive, m oblije di w mèsi, ayayy. Si lang nou move, kapwa yo nou pa bezwen fache, se de nou m ap pale, ye ye. Pwochèn fwa nou wè yo, sa p. tanpri akeyi yo. Se moun yo ki konn lanmou, yo pa bezwen konnen w pou di w bonjou. Pwochèn fwa n tande yo, tanpri fè. Mèsi cheri. De lang nou genyen, se ka yo ki pale pi byen. Ya la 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 yo li yo la li la li oh Mèsi cheri. Mwen gon pwoblèm nan kè m Oblije al wè doktè Fè radyografi Nou konn janm fè demagoji Lè doktè di Rocky James Si w retire l w ap mèsi. Mande doktè Juno sa kè m genyen. Kap Ayisyen malad. Fatra nan vil Okap fò nou goumen pou nou retire sa. Kèlkeswa sa w ye, kèlkeswa kote mwen rive, m oblije di w mèsi, ayay. Si lang nou mode, kapwa yo nou pa bezwen fache. Mèsi zanmi m. Se de nou m ap pale. Fwa nou wè yo, tanpri akeyi yo. Men se moun yo ki konn lanmou. Yo pa bezwen konnen w pou di w bonjou. Pwochèn fwa tande yo, tanpri fè m pale yo. S on pwomès ke lang nou genyen. Se ka yo ki pale pi byen. Kap Ayisyen dwe pwòp, Kap Ayisyen dwe bèl. Kap Ayisyen m renmen w anpil. Ya la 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 la. Lakay, Okap lakay anm. Nenpòt sa w mete, nenpòt sa w mete pap deranje. Mete yon bagay pou vil la. Mèvèy pou mwen se solèy lalin, se lavi lasante, la naissance d'un bébé. Lè m chita nan ri 21 ak tout zanmi m yo. Si se pou bagay lèzòm bati, Sitadèl la te ka pami lè premye. Èske se paske n s on peyi pòv? Kisa pou m di w ankò? Owowowowowo. Mwen di m renmen Kap Ayisyen. Yalalalalilalala. Yalalalalilalila. Ayayayayay, mèvèy pou mwen se solèy lalin, se lavi lasante, la naissance d'un bébé, lanmou nan kè nou yonn pou lòt. Si se pou bagay lèzòm bati, mèsi. Sitadèl la te ka pami lè premye. Èske paske n s on peyi pòv? Sista cheri, Kap Ayisyen dwe bèl, Kap Ayisyen ka bèl, ansanm nou ka mete pou n pwòpte Okap. Vil la se pou nou l ye. Se pa moun k ap vin fè l pou nou, se nou k pou mete ansanm pou nou fè l. Mèsi zanmi m, anfòm. La la li la, jodi a kwi nou nan men nou, n ap mande pou Okap. Sa n ap fè a ka deranje yon moun, men I'm really sorry. M sorry pou ou. Paske fatra nan yon peyi, fatra nan yon kominote, sa pa make sense. Nou tout moun Okap, an nou pote kole, an nou mete ansanm pou nou ka pwòpte vil Okap. Se pa mwen menm, menm si m ta milyonè, m p ap ka fè l pou kont mwen. M ap toujou bezwen gwoup moun. An nou kole, an nou sere lè koud pou n kapab pwòpte vil Okap. E nou gon sèl fason n ka fè sa, se mete men ansanm. Tout non pati yo, yo nan kè m. Mizik sa pa t ap fini. Avanse la ka n ap plonje. Epi m panse se yon bèl okazyon pou m di moun ki nan entènèt yo, lè nou deside fè yon bagay ki pozitif, yon bagay k ap itil tout moun, toujou met sa nan may nou, nan lespri nou, ap gen yon gwoup moun ki di se vòlè yo bezwen vòlè, ap gen yon gwoup moun ki wè se yon bagay ki pa nòmal, Ap gon gwoup moun ki kanpe nan kan negativite a pou yo kapab dekouraje w. Men mwen menm, m se desandan Kabwa Lamò e m abitye fè bagay ki pi rèd ke sa. M abitye detwone anpil nèg. Yo pral di m se pa mizik. M konnen se pa mizik, men fatra a se mwen menm ki fè l. Se mwen ki lage l nan lari a. Le jou ou deside pa jete fatra nan lari a ankò, m panse nou p ap wè fatra nan lari a. Le jou ou deside bale devan lakay ou, menm si dirijan yo menm yo gen travay pa yo pou yo fè, e m panse ke nou pral chèche yon gwoup jèn gason avize nan vil Okap, pli presizeman, pou n kapab fè sa kontinye jiskobou. Paske si w pran yon fè, menm si gwosè l te ka ye a, ou pran yon asye w ap frape l chak jou, jan w vle l plat la, l ap vin plat kanmenm. Il suffit ke w bezwen pasyans, il suffit ke w bezwen kwè nan sa w ap fè a. E mouvman sa k ap fèt la a, m pa bezwen anyen an retou ke tout moun pote kole avè m, mete ansanm avè m pou nou kapab pwòpte vil Okap paske lè yon moun k ap viv Okap di konsa Okap se vil fatra. Yon moun k ap viv Okap, e pa moun k ap viv deyò non. Si yon moun k ap viv deyò di Okap se vil fatra, l p ap deranje m. Men lè yon moun nan Okap anndan vil la di vil la se vil fatra, li fè m mal. Paske lakay ou sal epi w ap pale lakay ou mal. Sa vle di si anndan pa bay, deyò pa ka pran. E lè Ti Djo Zeni te di Okap se kote ki pi sal ki genyen an, li te gen rezon l. Men jodi a la, si se moun Okap ankò k ap di Okap sal, Okap sesi, Okap sela, m panse ke nou dwe mete men ansanm pou nou kapab pwòpte vil Okap. E menm jan Jakmèl te fè l lòt kote fè l, nou ka fè l tou. E nou pral fè l ansanm. E m di nou sa deja, on sèl bagay m konnen m ye, se mizisyen. M ap rete mizisyen e m ap di tout moun mèsi ki nan entènèt la. Nou gen anpil moun ki kòmanse voye sipò yo. E nou gen anpil lòt bagay nou pral fè pou vil la. Paske si m chita de lwen m ap gade, se tankou m s on konplis. E chak fwa w ap viv nan yon sosyete, gon pakèt bagay k ap pase devan zye w, ou wè moun ap pran moun, moun ap leve moun, ou pa di lapolis sa, ou pa di enstans konsène yo sa, ou se konplis endirèkteman. Sèdi, jodi a la nou gon peyi ki prèske fini nan men nou, m p ap di fini paske nou pa mouri. Men, apre soufrans se delivrans. Si nou mete men ansanm, nou pa bezwen tann etranje vin fè pou nou. Paske si n te bezwen etranje vin fè pou nou, on jou nou tout t ap leve nou bwè pwazon nou touye tèt nou. Se paske nou vle viv ki fè nou la toujou. E gen anpil moun, ou mèt leve kò w frape atè yo p ap janm kite peyi a paske se la yo alèz. So, mwen renmen nou, mwen di nou mèsi pou tout sa nou fè, nou kòmanse fè de yè jiska jodi a. E m panse n ap fini avèk mouvman sa samdi. Epi nou pral monte on live pou nou di men konbyen kòb nou ranmase. Nou pral achte gaz pou nou ba mesye pou yo ranmase fatra. Epi nou menm, nou pral reyini dè jèn gason, dè jèn fi avize pou n kapab kontinye ranmase fatra nan vil la. Paske Okap nou te konnen an se pa li ki la ankò. Nou reziye nou n ap viv Okap paske n se moun Okap. Men, lè yon moun sot yon lòt kote l vin Okap, se non an ki rete. Se non an ki rete. So, an nou mete ansanm pou nou kapab fè Okap bèl, pou nou kapab fè Okap pwòp. E slogan an se Okap pwòp. Nou pa pral fè chita avèk gwoup nèg k ap ba nou randevou, non. Pèp la ka mete ansanm pou nou pwòpte vil Okap. E nou kòmanse fè l. Si aksyon sa yo ap poze, yè nou ranmase 9125 dola. E chak sa nou ranmase, n ap di moun yo men konbyen nou ranmase. Epi nou pral achte gaz pou n ka pwòpte vil la. So, m panse sa k ap fèt la, l ap fèt pou nou tout. L ap fèt pou pitit nou, l ap fèt pou manman nou, l ap fèt pou fanmi nou. Paske yon elèv jodi a ki gon kòsaj blan, ki gon chemiz blan k al lekòl, li pa ka mete l an demen. Gen twòp fatra nan vil la, twòp pousyè nan vil la. E demen si Dye ve, nou pral fè zòn ayewopò, n ap soti nan ri 20 ankò. Nou pa bezwen pè pou mwen, m p ap, gòj mwen p ap fè m mal. Paske m abitye fè bagay sa yo. E m konn fè 3 jou, konprann, sou yon cha ap chante. L di nou pa bezwen pè pou mwen. E kòm yo pa janm ban m 5 jou nan kanaval la, m ap fè, m fè lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi. M ap fè 6 jou konsa, ap chante, ap enjoy a moun yo, epi fè moun yo bay patisipasyon yo pou n kapab avanse. E Nou pi wouye, nou pi koupe, epi al swiv paj sa Okap Lakay Anm, e tout moun ki enterese, nou genyen Zelle avèk Cash App, e ekri m sou Messenger, Cash App la se Oky James, OKYJEMS, a commercial yahoo.fr, epi Cash App la se dola Oky James 24, 24. E gen moun k ap mande MonCash. M panse ke chak moun ki fin fè yon aksyon, fè yon screenshot, voye l, mwen menm m ap crop li, epi m mete l nan yon lis, epi m di me sa nou antre, me sa nou jwenn. Si w sonje w te voye yon kòb, ou pa wè l nan lis la m poste a, tag mwen, di Oky James kot 10 dola, kot 5 dola, kot dola m te voye a. E m panse ke menm si nou ta bay yon milyon dola, lavi m vo plis ke yon milyon dola e sa m ap fè a vo plis ke yon milyon dola. M p ap travay ak lameri, m p ap travay ak gouvènman, men m ap travay avèk moun Okap, m ap travay avèk Okap e m panse se yon inisyativ tout moun dwe monte abò. E gen anpil moun ki vle bay èd yo. Gen lòt moun ki pa menm moun Okap ki bay èd yo. Gen moun ki pa konn anyen nan Okap. Yè gon nèg ki di m, se mwen menm ki fè l wè lari Okap paske l toujou tande pale de Okap. Li di l monte sou entènèt la, se vre men l te live. Tout sa yo se de bagay ki fè plezi. M panse ke Okap se pou nou, nou se Okap, Okap se pou li, li se Okap. Okap p ap peri, n ap mete ansanm pou n dechouke fatra nan Okap. Nou pa ka tann se moun ki pou ranmase fatra pou nou. Se nou k mete fatra a, n ap ranmase l, epi pou nou wè kijan sa prale. E m panse travay la ap kontinye, e se pa yon travay k ap fèt jodi a, ni demen, ni aprè demen. Se yon travay k ap prale manch long, epi pou nou kwape fatra pou lè moun yo vini Okap pou yo santi yo fyè, e pou fyète kristofyèn nan retounen menm jan li te ye oparavan an, plis toujou, paske nan minit n ap pale la a, nan moman n ap pale la a, tout moun k ap soti Etazini, se destinasyon Sendomeng, se destinasyon Kap Ayisyen. Sètadi, Okap se yon vil pou nou pwoteje, se yon vil pou nou pote kole avèk lapolis pou ensekirite a, oke, paske jodi a la a, nou wè gen lòt kote moun pa ka ale, men Okap nou vire jan nou vle alèz. So, mwen renmen nou, travay la ap kontinye. Nou pral antre retounen lavil pou n al repoze paske nou fatige, nou, lè m di fatige a, e pa fatige m pa ka fè travay la non. Fatige paske kò pa fè. Ann ale non. Here we go. Let's go granmoun. Hein? Nou ap tann frèt.